Bonswa tout moun, bonjou tout moun ki pral gade videyo sa, bonswa tout kote ou ye, sou tout planèt tè a. Videyo sa, m ap fè li tou senpleman pou mwen bay repons ak yon kesyon ki poze sou Facebook. M kwè se Johnson Napoléon ki poze kesyon an. Mwen pap fè kesyon, mwen pap reponn paske mwen bezwen nan konpetisyon oubyen nan tire voye avèk Johnson Napoléon, paske tout moun rekonèt Johnson Napoléon kòm youn nan egzanp, sitou pou jèn k ap viv aletranje yo, paske misye se yon moun k ap oryante lajenès sur le plan entrepreneuriat, epi ki bay anpil konsèy. Misye gen anpil moun ki apresye li, ki gade videyo li, ki apresye travay l ap fè. Mwen menm tou, mwen pran kèk egzanp de videyo li menm li poste yo. Men gen yon kesyon, paske le pli souvan mwen swiv nan dènye okazyon yo la, mesye Napoléon ap poze anpil kesyon sou anpil bagay, petèt li pa konprann oubyen li pa konnen, li ta renmen gen kèk ide sou li. Men kesyon jodi an, se ke Napoléon poze ke kesyon an, se ke misye mande, èske si Ayiti pa t endepandan, li pa t ap pi bon? M wè kesyon an pa fè sans menm, paske m pa kwè kesyon an gen plas li. Premyèman, si Ayiti pa t egziste, kesyon an pa t ap gen plas li. Paske ou pa ka konpare oubyen analize prezan oubyen fiti yon bagay ki pa egziste. Dayè, si Ayiti pa t pran endepandans li, li pa t ap yon peyi. Kòm mwen di, se yon kesyon mwen wè ki pa fè sans. Mwen te renmen, m te vle fè yon videyo sou li pou m te fè mesye Napoléon konnen ke kesyon an pa fè ankenn sans, paske si pou konpare yon bagay fòk li gen yon egzistans. Mwen ta plis kwè si mesye Napoléon ta poze lòt sans de kesyon, kòm dabitid li konn abitye fè, li poze anpil bèl kesyon, yon pakèt kesyon ki fè sans, men jodi an, mwen pa kwè kesyon sa fè sans, ni li pa gen plas li, paske pou fè kesyon sa, fòk bagay la egziste. Sa k fè w ka poze kesyon an, se paske gen yon kote ki rele Ayiti. Paske lè nou te yon koloni, nou pa t yon peyi, nou te yon objè, yon gwoup objè, tankou gran gran papa w, gran gran papa m, gran gran papa nou tout, te sou teritwa a, yo te rele Sendomeng alepòk, paske li te bèl, yo te rele l la perle des Antilles, mwen kwè se paske li ta, objè k te sou li yo, ki t ap travay nan plantasyon yo, yo te itilize yo, kote ke anpil bagay t ap soti al nan Sendomeng pou y ale aletranje, nou t ap pwodui sik, kakawo, ki te fè ke nou te egziste kòm yon teritwa ki te apatyen avèk kolon fransè yo. Men, lè nou menm nou te deside pou n pa t objè ankò, nou te pran desizyon nou pou n te goumen, nou te di se swa nou viv oubyen nou mouri, nou te vin konvèti an yon tè yo te rele Ayiti. A-Y-I-T-I, Ayiti. A-Y-I-T-I, Ayiti. Se di Ayiti egziste. Kesyon an se ke, mwen ta kwè pou mesye Napoléon te ka jwenn plis repons, kesyon an se ta dwe, si yo pa t tiye Desalin 2 zan apre endepandans, èske Ayiti t ap eta sa a? Si lajenès te enplike l plis nan politik, nan bon sans lan, èske Ayiti t ap eta sa a? Si Ayisyen te fè pi bon chwa, èske nou t ap nan eta sa a? Si dyaspora a te ini l kòm yon kominote, kòm m sonje gen youn nan ansyen prezidan yo, paske m pa renmen nonmen non misye, paske menm si misye mouri, m pa ta renmen detounen, menm si misye vivan, m pa ta renmen detounen l. Lè l te deklare nou se 11yèm depatman, si nou te pran responsabilite nou kòm yon depatman, nou t ap gen depite nou, nou t ap gen senatè nou. Èske si Ayisyen te ini yo, tankou m wè Wendy fè l ap fè yon bèl show, li gen yon bèl konpetisyon l ap fè, mwen ta tou renmen poze kesyon sa, aprè sa, aprè show sa, ki se ini nou an, ki objektif Wendy aprè sa? Paske m ta dwe kwè mesaj la ta dwe pase, li ta lè li tan pou nou poze tèt nou kesyon, kisa nou pral fè avèk Ayiti lè nou fin ini nou? Èske n ap ini nou tou? Èske mesaj la travèse nou? Men mesye Napoléon, kesyon an pa fè ankenn sans, paske pou poze yon kesyon de yon bagay se paske l egziste. Nou nan eta sa a se paske nou fè move chwa, paske nou gen yon gwoup dyaspora salòp, paske nou gen yon gwoup boujwa salòp, e nou gen yon pil politichen ki vann nanm ni a gwoup moun sa yo, ki vann gwoup yo avèk boujwa salòp yo, yon pil dwòg dilè, ki fè ke Ayiti nan eta sa a. Se sa a kesyon an. Kesyon an se ke si yo pa t tiye Desalin twò bonè, èske si Desalin, kesyon ta dwe, èske si Desalin te viv 20 tan apre endepandans nou, èske Ayiti t ap eta sa a? Oubyen 10 an, èske Ayiti t ap eta sa a? Se sa kesyon an ta dwe ye. Paske Ayiti endepandan, li eta sa, l ap peye, kòm yo di, yon frekansite ke li bay limanite gou de libète. Kote ke moun se moun, moun pa objè, yo pa gen dwa vann yo, itilize yo, bat yo, tiye yo lè yo vle. Men nou menm k ap viv aletranje, nou pa vle antre anba yon umbrella kote ke nou ta fè yon sèl feso pou nou reklame dwa nou, paske Ayiti depan de nou, nou voye plis ke 2 milya de dola an Ayiti pa ane, men nou mal voye l. Petèt se 50 dola nou voye pou fè kado bay yon moun, moun nan toujou sou kont nou chak mwa. Kòm mwen te wè ou konn fè videyo de sa tou pou nou ta bay moun nan yon biznis olye nou ba l 50 dola. Men kesyon sa, ou te poze kesyon sou voudou, sou vodou, sou voudou, vodou, men anglè a melanje. Li te fè sans. Ou voye kesyon sou relijyon, sou tout lòt bagay, li fè sans. Men èske si nou pa t endepandan nou t ap pi bon? Non, nou pa t egziste. Nou pa t anyen. Se endepandans nou ki fè nou rele Ayiti. Se endepandans nou ki fè nou menm ankò nou ka poze tèt nou kesyon, èske si nou pa t egziste nou t ap eta sa? Paske Ayiti pa pran responsabilite l. Ayiti se kòmsi se yon timoun ki sot kay manman l, ki lage nan bwè kleren, ki lage nan kafe, ki lage nan bòdègèt, nan chawa pete, ki fè l eta sa. Avèk pitit Ayiti yo pa pran responsabilite yo, pou yo sispann di se mwen sèlman ki ka leve Ayiti kote l ye a, yo pa vle met tèt ansanm. Paske men anpil, chay pa lou. Men dyaspora a bay vag. Dyaspora ap regle afè pa l. Gon pakèt nèg nan dyaspora ki gen lajan. Tankou mesye Napoléon ki poze kesyon sa. Si w ta pran yon desizyon pou w di w ap ini yon pil nèg an Ayiti, Ayisyen aletranje ki gen kòb, pou fè yon feso, e pa pou enterè pèsonèl ou non, pou enterè Ayiti, pou tout moun sa yo ta reyini, pou nou ta fè yon gwoup dyaspora pou n al reprezante Ayiti, oubyen pou n al retire Ayiti nan labou l ye a. Olye n ap poze kesyon, si nou pa t egziste, èske n t ap pi bon? Paske avan endepandans nou, nou pa t egziste, Napoléon. Se apre endepandans nou, nou egziste. Ayiti vin Ayiti. Epi nasyonalite w vin ayisyen, a nasyonalite pa m vin ayisyen. Se di ke kesyon an, se ke nou ta dwe poze tèt nou, poukisa nou tout pa swiv Napoléon pou n al defann Ayiti avèk yon bagay nan enterè komen? Poukisa nou pa swiv anbasadè Marly ki avèk dè zide ki ka debloke peyi an pou nou met tèt nou ansanm? Poukisa nou pa swiv moun sa yo pou nou mete tèt nou anba yon sèl umbrella? Poukisa nou pa swiv Morvan anba yon sèl umbrella? Poukisa nou pa swiv Wendy Phel pou nou ta antre nan yon sèl umbrella pou nou fè yon feso? Ann di pa egzanp, pa voye kòb ann Ayiti pandan 3 mwa. Voye yon ti kòb bay fanmi nou, di yo fè yon ti komès avè l, nou pral fè 3 mwa, nou tout p ap voye kòb ann Ayiti. Pou nou wè si nou ta gen dwa nou, pou nou ta vin depite, senatè, minis, malgre nou gen nan nou ki minis an kachèt. Men kesyon an pa fè ankenn sans. Si Ayiti pa t endepandan, èske l t ap pi bon? Non, ou pa ka konpare yon bagay ki pa egziste. Nou pa t ap egziste, nou pa t ap ka konnen si n t ap pi bon oubyen n t ap pi mal paske n pa t egziste. Ou pa ka di yon moun ki fè yon fos kouch, èske si pitit la te bon, l t ap pi entèlijan ke entèl? Si l te fèt, èske l t ap pi entèlijan? L pa egziste. Paske gen kesyon ki fè sans, gen kesyon ki pa fè sans. So, Mesye Napoléon, m ta swete ke ou remanye kesyon yo, petèt gen dwa se yon sòt de atansyon w ap chache pou wè si ki reyaksyon Ayisyen konsekan yo sou rezo a. Men ou gentan popilè deja, m pa kwè e popilarite w ap chache. Men, kesyon an pa fè ankenn sans. Si Ayiti pa t endepandan, nou pa ta ka di si l t ap pi bon avèk si l pa t bon, paske l pa t egziste. Li pa t Ayiti. Li te objè yon lòt peyi. Si nou pa t tiye Desalin anvan dizan, èske Ayiti t ap eta sa a? Si Ayisyen te sispann vote sou slogan? Oubyen ban m poze yon lòt kesyon, si G8 lan te reyini tèt li ansanm pou l te bay yon lòt altènativ pou Ayiti nan 50 an k ap vin la yo, èske Ayiti t ap toujou nan eta sa a paske n gentan gen Jovenel 3 zan edmi? Èske altènativ la pa t ap chanje yon ti jan, chanje vizyon Ayiti? Èske si nou pa t egoyis, Ayiti t ap eta sa a? Èske dyaspora a li menm ki de, ki chak koukouy kreye pou je l la, k pa vle fè yon sèl feso pou al bay yon lòt altènativ pou Ayiti a, èske nou pa twò egoyis ki fè Ayiti nan eta sa a? Men si Ayiti pa t endepandan, nou pa t ap ka konpare l paske l pa t ap yon peyi. Se tout sa m te gen pou m te di avèk kesyon an ki pa fè sans. Gen anpil lòt kesyon mesye a fè, mesye Napoléon fè ki gen sans. Paske, o, lòt kesyon anvan m ale mesye Napoléon. Ki diferans ou fè avèk lè w te anplwaye avèk kounye a w vin yon antreprenè? Se sa kesyon pa m nan. E poukisa lè w te yon anplwaye ou lite pou w te vin endepandan kòm yon endividi pou sa kounye a la pou w ka vin yon antreprenè? Kounye a w ka bay moun travay. Ki diferans ou fè antre de sa yo? Antre lè w te esklav ou t ap pontche a avèk kounye a ou vin gen yon gwoup esklav k ap pontche pou ou. Ki diferans? Se sa kesyon pa m nan avèk kesyon w poze a. Pase bòn joune tout moun ki ta ki wè videyo sa. Se te Le Classique Don nan yon ti repons avèk yon konpatriyòt parèy li ki poze yon kesyon li santi ki pa fè sans. Pase bòn nwi, bòn joune. E tout moun ki wè videyo sa ki apresye l, yo ka pataje l oubyen like li. Men nenpòt ki jan, 10 moun ap tande l kanmenm. Pase bòn joune.